Ou wè kriz Ayiti ap konnen an, li pa sèlman yon kriz politik non. Li se osi yon kriz imanitè, yon kriz moun, yon kriz de dignite. E sa mete an peril lavi de tout on pèp. Men èske w te konnen li pa difisil pou nou soti nan kriz la? Gen altènativ. Men la grande question, èske n gen kouraj pou n anpwente wout sa pou n chanje lòd dè choz? Byenvini a Randevou avèk Patrick, yon espas kote n pale de devlopman pèsonèl e de sante mantal. N ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl sa. Mèsi a ou menm ki deja fè sa e ou menm ki poko rejwenn grand famiy lan. Se le moman ou pli ke jamè pou w fè sa. Paske se ansanm pou n grandi e se kontribisyon pa w ki kapab pouse travay sa ale pi lwen. Pataje videyo avèk yon zanmi, paske n si e sèten l ap pote yon valè ajoute nan lavi li. Ayiti ap viv jounen jodi a yon kriz imanitè san presedan e jamè nan istwa peyi sa, endikatè soufrans lakay moun pa t janm osi elve konsa. Moun yo nan grangou, ensekirite, lapè. Jounen jodi a, moun yo p ap fwi sèlman soufrans, y ap fwi lapè, y ap fwi grangou, y ap fwi ensekirite, yo gon pè de aveni yo. Donk, sa fè ke moun yo nan yon ensètitid total. Donk, nan videyo jounen jodi a, nou pral eseye dekri ansanm avèk ou nati soufrans sa e ki altènativ osi nou kapab jwenn pou rive remedye a sitiyasyon sa. Kriz Ayiti a, se yon kriz ki gen plizyè dimansyon. Nou ta kapab di se yon konbinezon eksploziv de yon ansanm de faktè. Kriz politik, ekonomik, sosyal. Si n pale de, pa egzanp, kriz ekonomik la, n ap jwenn ke Ayiti jounen jodi a l plonje nan yon chomaj tèt chaje. Moun yo p ap travay, depi w p ap travay, ou pa ka manje. Donk, ou jwenn osi ke moun yo pa konnen kisa pou yo fè pou yo kapab mete manje nan bòl yo. Donk, manje an Ayiti, se yon liks ke l ye. Yo pa manje paske yo genyen, yo manje lè yo jwenn. O nivo enstitisyonèl, ou jwenn osi ke peyi a gon pwoblèm de gouvènans ki grav. Se tankou w ta di peyi a p ap dirije. Ou jwenn gen de dirijan ki nan peyi a, malerezman, ki pa planifye pou chanje, pou amelyore kondisyon de vi popilasyon. Nou sot pale osi de kriz de sekirite. Jounen jodi a, se gang k ap fè lalwa an Ayiti. Kèlkeswa kote w pase, ou jwenn popilasyon li ozabwa, li dezame. Tout moun gon psikoz de pè, paske tou senpleman, se lalwa dè gang ki ap renye. Moun yo, yo pa kapab vake libreman a aktivite yo, paske tou senpleman, yo oblije, chak fwa ke y ap soti nan yon lye ale nan yon lòt, soumèt a bòn gras gang yo. Donk, nou gon kriz osi o nivo sosyal, paske pa inyore nan sosyete sa ke n ap viv la, edikasyon osi son bagay ki grav. Paske jounen jodi a gon deskolarizasyon anraje, anpil timoun jounen jodi a ki ta sipoze retwouve yo sou ban lekòl, ki kote y ale? Ou jwenn yo nan gang, ou jwenn yo nan lari a, y ap mande. Donk, se pou montre nou ke nati kriz sa, li miltidimansyonèl. Donk, Ayiti jounen jodi a, la kesyon de sekirite, la kesyon alimantè, se yon privilèj, se yon liks ke l devni. Selon dènyè done òganis imanitè yo, plis de 5 milyon d Ayisyen ap viv an ensekirite alimantè sevè e plis de 200 000 Ayisyen deplase, sa vle di kite zòn kote yo te abite pou y al anba tant akoz de ensekirite, akoz de vyolans. Ceci pour vous dire que sitiyasyon li grav an Ayiti. E si pa gon entèvansyon ki fèt, peyi sa l ap fini pa disparèt. E kriz Ayiti ap viv jounen jodi a, li pa efè du hasard. Se yon akimilasyon dè deseni de fot ke n komèt. Ou jwenn genyen kòripsyon k ap ravaje peyi a, se pa jounen jodi a sa egziste. Ou jwenn demisyon total dè dirijan, se pa jounen jodi a sa egziste. E ou jwenn osi w ap gade genyen yon epidemi o nivo politik k ap pase. M rele l epidemi pou ki rezon? Se paske gon egoyism a lekstrèm ki ap ravaje politisyen yo, sa fè yo pa janm panche vrèman sou sitiyasyon pèp sa a ki yo menm ap atann de yon amelyorasyon nan men yo. Donk, e sa fè ke Ayiti, li pran nan yon eto. E ou jwenn osi, san konte la kominote entènasyonal ki li menm, de kote pa li, li ap jwe an obsèvatè. E piske sitiyasyon sa, Ayiti pran nan eto sa, ou vin jwenn ke kriz la, li vin transfòme an yon kriz imanitè sevè. E li ekstrèmeman enpòtan pou ke chak Ayisyen, ke w te a lenteryè, ke w te a leksteryè, pou voye zye w gade tout bon reyalite ke Ayiti ap viv la, e pou wè kòman ou kapab rive pote grenn sab pa w la nan chanjman sitiyasyon sa. Gon bagay m toujou renmen di, ou wè bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. À la prochaine.